Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? M ap di yon gran mèsi avèk tout moun nèt k ap sipòte m sou chanèl la, tout ansyen abòne mwen yo, e ou menm ki nouvo sou chanèl sa tou, mwen di w byenveni. Kòm ou konnen deja, se zanmi paw, sè paw, Queen Dany Clessin, jodi a. Videyo ke m pote pou nou jodi a, se yon vrèman diferan videyo, kote ke m pral montre nou kijan mwen fè pikliz. So, mwen renmen fè sa anpil, paske mwen renmen manje griyo, sa vle di vyann fri avèk bannann peze. Pou m manje bannann peze a, vyann fri an, fòk li gen pikliz avè l pou m plis santi m byen, feel mwen byen, pou m santi m ap manje kòmsi se ta yon fritay, se yon konsa, pou m santi m bon lè m ap manje l. La n ap wè mwen gen chou, mwen gen kawòt, mwen gen zonyon, echalòt, w ap wè pikliz la tou rache. Mwen rache l, se a la men ke m fè l, se pa ripe m ripe l. Mwen mete gan nan men m, mwen kenbe kouto a, epi mwen fè pikliz lan. Mwen konn fè bagay sa yo trè byen paske manman m, se te yon komèsant ke li ye, li te machann bagay, pati bay manje. Nou konn fè bagay sa yo byen, nou konn ede l lè l ap fè travay sa yo tou. W ap wè la, mwen gen sitwon, m ap bezwen, m ka pran yon grenn sitwon. Epi m ap bezwen yon grenn piman. Pwavon an li menm ki la, just se mwen ki chwazi mete l. Mwen gen yon kantite la, nenpòt sa m ap fè a, depi m gen pwavon, se pa yon labouyi m ap fè, se pa yon ji m ap fè, se pa yon te m ap fè, but mwen itilize l. Sa a, se pou m ka mete sitwon pou m koupe l, pou m ka koupe piman an. Epi, m bezwen sèl, m bezwen kib magi an. So, sa se magi sa ke mwen use. M ap pran yon bò nan magi an. Ann gade avèk mwen, ann kontinye gade videyo a, kòman m pral fè melanj lan, m ap mikse l. Epi, m ap montre nou next videyo a, lè mwen fri bannann, mwen fri griyo a, kòman sa fini, kòman sa ye. So, m espere ke n ap enjoy ti videyo a. M ap mikse rès, m pral mikse tout bagay yo nèt ansanm pou m fè pikliz la. Ann kontinye gade avèk mwen. So, yè la, n ap wè, premye sa m ap fè, mwen lave men m deja, men m tou pwòp, m ap koupe sitwon an. M pral mete yon bò nan magi an. M pa mete tout. Epi m pral koupe piman. M pa pran pikan. Sa yo se pou m ka melanje, pou m ka mikse. Si l pa sifi, m ap fini l avèk sa. So, sa yo tou pwòpte. Mwen goche. So, nou ka wè mwen. Kounye a, m pral koupe piman, piman pike a. M p ap mete tout, paske m pa vle l twò pike. Hey guys. So, men kantite m vle a, m pa vle l twò pike. M ap mete pwavon an. Se mwen ki chwazi mete pwavon an ladan. So, yeah. M pral mete yon ti sèl. Epi kounye a, m pral fè melanj lan. Sa se isi, so m pran sa. sa, se konsa ke m fè pikliz. Kounye a, m pral kite l la pou yon inèdtan, pou gou byen antre ladan l, pou asid byen antre ladan l. Epi, m pral chèche tifi m nan lekòl, epi lè m tounen, epi m ap fri bannann nan. So, griyo a nan dife, vyann nan ap bouyi, epi m ap pataje rès videyo a avèk nou nan yon lòt videyo. So, m just moutre nou pikliz la sèlman, epi n ap wè rès bagay yo nan yon lòt videyo. Se konsa ke mwen fè pikliz, ke mwen renmen pikliz. So, enjoy ti videyo a, epi so, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.